WF Prod Haiti. WF Prod Haiti. Yon ti dousman, yon ti kanpay, yon ti pwovens. Gen 3 jèn ti gason. Fanm a Wensley a, m ap pran sa. Ah, monchè, m ap ba misye bakala. Jan misye pale de fanm sa, misye. Sa se Flady, ti grajè a. Misye pran pòz gentleman nan katye a, tandiske se mwen k konnen baz, se mwen k konnen. Pandansetan fanm sa m gen plan pou li, fanm sa gen pou l rele m chè mèt, chè mètrès. Yo, m ta kontan si w tou fè l yon fwa. Sa se Ken Love. Misye trèt anpil. Sa se Wensley, mafya a. Sa toujou vle bay moun kou. An palan de sa menm, Ou lage w? M pap ka twò rete, paske m gon bagay m pral regle la frè. M pap ka rete non, m ale frè. Enben lage w non frè, paske mwen, bagay sa yo, m ap rete tann fanm nan la, m gon ti fanm m gen. Misye tou al fè mesaj la pase on fwa, li pa menm tann yon kadè pase. L al pote plent trèt la. Misye. Mezo, Fledy, mezo la, vin non frè. Yo, m ap vini freo. Ok, m ap vini, vini rapid men. Oh, frè. Sa k cho men, sa w regle, sa w regle. Ah, m poze m la men, sa fè lontan m wè w pa pase nan zòn nan la. Ah, chè w konnen, nèg gon ti fanm fèk ap jere la. Ki ti fanm ye la? Chè, m anvi konnen, ban m news men, paske sa fè depi. Sa w regle menm, m ta renmen konnen sa. M pa fonksyone konsa. Depi lòtrejou, w rele w nan telefòn, m pa ka jwenn ou. Chè, telefòn nan te gon ti pwoblèm. Ok, mesye. Oh! Nou poze. Kenlove nan kay la, m pa konn si w wè. Yo, depi yè, depi yè m ap chèche w menn. Sa k regle menm? Yo menn, wè talè a m sot wè ti fanm nan ou t ap bat pou bay bakala ak nèg la. Eh, mesye, m pa konprann sa k ap pase la, m pa konprann non. Ah, monchè, bagay sa ou pa ka konnen yo. Ah, ok, e konsa zanmi trayi zanmi. Ko fanm nan ye? Ko fanm nan ye? Yo, m sot wè fanm nan sou plas la la menn. Sa e ti lòt bò a dèyè a la? Wè. M al on fwa, papa. Wè. Ban m chita. Yo, m gen pou m di w, m pa t janm di w sa non, frè. Ban m avanse pi pre, monchè. Bagay yo pa ka pale fò. Misye pete kouri pou l al pale a fanm nan. Koz li tande fanm nan pi devan an la. Gad kouri misye mesye. Bon, n ap tann sa k pral pase. Donk, misye byen blage fanm lan, misye ap byen blage fanm lan la. Donk, daprè tout sa m wè la, yo gentan bay randevou. Randevou gentan kase. Hey, mesye, bagay nou t ap pale yè a, m pa t konprann non mwen. Bagay nou t ap pale yè a. An bagay de fanm nan. Wi. Men m bezwen konnen, m bezwen konnen. Bagay de fanm nan? Wi. Si w konn ki fanm misye pral tcheke a. Kiyès ye la? Kouzin ou an menn, Louna. Louna? Oh, li menm nou bezwen an? Oh, w ap konprann. Ah. E patnè m nou ye, m pral jere nou, men manman l ka la. Yo, Pòkò, èske w ka jere m la? M ka fè sa, men manman l ka la, m gade si m jwenn nan telefòn. Sa bon, m fè sa menm. Ya. Koupe non. Alo, Louna. Kòman w ye, kouzin? Misye yon bon nèg, misye. Apa m pase bò lakay ou, m pa ka jwenn ou. Alo, bonswa kouzen, kòman w ye? Mwen anfòm wi. Kounye a m fè yon ti barase, yon bwat sekrè m ap prepare la. M te gen m te fè bwat sekrè a depi yè men m pa t prepare yon bwat sekrè, bwat sekrè, bwat sekrè, yon bwat sekrè, yon bwat sekrè, yon bwat sekrè, yon bwat sekrè m ap prepare la. Se te WF Prod Haiti k ap panse.